Salut tout moun, byenvini nan emisyon pa w la, Sendy Show, kote ke n trete anpil sijè ki vrèman enteresan, vini avèk des atis pou fè zye w plezi. Si se premye fwa w vin sou chanèl lan, pa ezite pou abòne, pataje, epi kite yon kòmantè di n sa w te panse de emisyon jodi an. Emisyon an pa t ap ka posib san JLJ Photographie ki dèyè kamera a, Mekòp ki nan figi m nan, se pa lòt ke Kimi Makeup ki fè l. Ou menm ki ta bezwen ale nan yon bon lekòl enfimyè, pa ezite ale nan ESA. N ap obsève premye poz nou, n ap tounen talè. De retour après la pause, jan nou kapab remake l la, mwen pa pou kont mwen, mwen ansanm avèk Anthony. Anthony, Tony Touch ke nou tout konn wè sou Instagram, Facebook, etc. Donk jodi an se moman pou dekouvri Tony, pou konnen sa w pa t konnen de li. Donk bonsoir Tony. Bonsoir Sendy. Nou kontan genyen w sou plato Sendy Show. Bon, m byen kontan. M la menm si ke jwenn nan pat fasil men nou la jodi a. Dakò. A ki santiman ou te resevwa envitasyon pou te patisipe nan show a ansanm avèk nou? M ka di ke m te kontan. Kontan poukisa paske m reyalize ke au fur et à mesure travay ke m ap fè antanke fotograf, videograf e m ka menm oze di antanke kreyatè de kontni, li kite kad jis fè l sou rezo sosyo yo e li atenn plis moun e si yon lòt moun ka envite m nan emisyon se ke travay la fèt. Ok. Donk anpil moun, bon, jan w di an, konn wè videyo etc. Men yo pa vrèman konnen kiyès ke w ye. Donk èske w kapab di nou apa de rezo sosyo kiyès ki Tony Touch lan? Bon! Tony Touch, Anthony, fò m byen di nou, fò m byen di nou ke Non an anpil se Sinclair Yves François Anthony Junior. Waw! Ok. E Tony Touch, mwen se fotograf, mwen se videograf, mwen se responsab medya, head of media nan yon kominote ki rele Impact Hub. Impact Hub, gen Impact Hub Pòtoprens, men Impact Hub li plizyè lòt kote tou nan mond lan. Mwen kreye kontni pou yon seri de konpayi, m kreye kontni pou yon seri de lòt antite. E m ka di an gwo, an gwo se sa, yon moun ki cool, ki relax, ki trè ouvè. Dèfwa gen moun ki konn wè m lè yo wè m premye fwa, yo gentan di, yo panse ke m gen move jan. Bon, men petèt se jan moun nan parèt la, men apre sa se yon moun ki sipè relax, trè ouvè, toujou prè pou l ede moun. Anmèdan, pale anpil dèfwa, men se sa. Ok. Jwenn orijinalite se yon bagay ki un peu difisil. Donk ki kote Tony te soti avèk non Tony Touch lan? Kòmsi ki sa k te fè se non sa ou chwazi pou ou pran? E pou m fè yon istwa kout avè sa, se ke Avan mwen te, te gon epòk nan vi pa m, ok, mwen te, lè m te fèk fini lekòl, m te nan gwoup mizikal. M te nan, m te nan djaz avèk yon seri de lòt zanmi. Epi de djaz la, m vin antre nan domèn DJ. M te gen yon non ki te rele DJ Inferno avan. Epi apre sa, m vin gon tan, m vin graphic designer. Kounye a, epi pandan m vin graphic designer a, e m te vin deside pandan m graphic designer pou m te toujou DJ, epi gen anpil moun ki te toujou ap di m konsa ke a, touch pa w la diferan, touch pa w la diferan, touch pa w la diferan. Epi kòm alepòk mwen menm avèk yon kouzen m, nou se te nou 2 ki te DJ ansanm, kounye a misye pa t twò vle kontinye mouvman DJ a, epi m vin di bon ok mwen m ap sòti tèt mwen pou kò m. Epi m te vin di bon, m ap kenbe non Tony Touch la, m ap kenbe Touch ki ap toujou graphic designer a e DJ alafwa. Epi se rete m rete e pandan m vin vrèman vin jwenn sa k rele fotografi ke m renmen, se te an 2012, epi m tou di, yo, poukisa m pa tou kenbe non Tony Touch la, paske tout moun gentan konn non Tony an deja, epi Touch la. Epi m annik jis retire O a, m fè l TUCH, jis pou m te ka fè ekilib la, Tony TONY, TUCH, 4 lèt, 4 lèt, epi sa w tande a, men ni lekòl lage. Ok, donk sa vrèman enteresan. Nou wè tou sou bio w ke ou te nomine pri kreyatif nimerik. Yes. Donk, èske w kapab pataje, vwala, eksperyans sa avèk nou, kijan sa te ye pou ou? Se te yon bèl eksperyans. Se te yon bèl eksperyans. E, dizon sensèman, m pa t menm konnen ke m t ap nomine. Se email la ke m jwenn, ke yo di m konsa ke yo seleksyone m pami plizyè lòt kreyatif ki genyen, men yo te sitou pran m nan bò e kontni dijital. Paske yo te deside ke yo pa rekonèt, paske le fèt dèske m fè foto e m fè videyo, se ki vle di m plis kreye kontni dijital, m pa kreye foto sèlman, epi yo te mete m nan kategori sa. E sensèman, se te yon bèl, bèl, bèl eksperyans. Bèl eksperyans lan te se te sitou nan nivo ke se lè sa m te reyalize ke gen anpil moun k ap gade travay mwen, gen anpil moun ki kwè nan sa m ap fè a, e gen anpil moun, se paske m pa mande yo fè on seri de bagay pou mwen du genre al vote m nan sesi, nan sela, ki fè ke yo pa janm al fè l, men une fwa ke m mande yo, piblik la ke m genyen an, moun ke m genyen yo, e yo toujou la, e m ap tou pwofite di yo tout moun mèsi. Poukisa? Paske si m ka Tony Touch jodi a e si m ka jodi a la tou ou menm ou ka rele m tou pou n vin nan emisyon an la, se paske fòs mwen se yo menm tou. Fòs mwen se yo menm ki ap sipòte m chak jou. Men bon travay ke w ap fè Tony, m renmen sa Tony, Tony ou se enspirasyon m, Tony m te renmen sa w te fè, Tony sa w panse ke m ka fè nan sans sa. So, se te yon sipè bèl eksperyans. Mwen te nomine. M pa sòti ganyan, men nominasyon an sèlman te gentan on montre m on pil bagay e sensèman kategori pa m lan pa t fasil ditou. Lè m di w pa t fasil ditou a, paske m ap gade lòt konkiran ki te anfas mwen yo, mesye yo solid anpil. Lè m di w solid anpil la, yo solid anpil. Men pi gwo avantaj la se ke m te pami, e te nou 4 ou 5 nan plizyè kategori yo ki te sèlman Ayisyen ki an Ayiti. Apre sa, majorite lòt moun yo se moun ki nan dyaspora a. Ok, m panse nou te 4 sèlman, e mwen menm nan kategori pa m nan, m se te sèl Ayisyen k ap viv an Ayiti, k ap kreye kontni ki nan nivo entènasyonal la, kote ke yo menm yo te vin deside, bon, y ap ban nou prim, y ap nomine nou pou sa. Se te yon sipè bèl eksperyans. E m panse ke ane sa m ap refè yon jan ankò pou m bon ane sa. Ou ladan l. Fwa sa w ap bon. Kanmenm. Tou gòl. Tou gòl. Ok. Èske Tony ap travay sou yon pwojè nan moman la a? Anpil, anpil pwojè. Sensèman, anpil pwojè. Genyen m pa ka pale. Men gen ou ka pale. Wi, m panse sa. M panse sa. Genyen m ka pale. Youn nan bagay ke m ap pale, se ke m ka, ki yon bèl pwojè ke m ap fè nan moman, se ke m ap eseye wè kòman m ka mete plizyè fotograf ansanm pou n ka kreye kontni. E sa fè 1. E kòman pou n ka fè challenge antre nou. Men youn nan pi gwo bagay la, se ke nou gen yon gwoup ki rele Fotolig. Fotolig li regwoupe anpil fotograf ki gen non, gen fotograf ki ladan l ke moun pa menm konnen menm, men ki sipè, sipè, lè m di n sipè la, yo sipè talantye, e genyen m ka menm oze di, m ap gade nivo travay yo, m konn panse ke mwen menm m p ap travay. Tèlman nèg yo bon, men gon limyè ke yo manke. So, m panse ke Fotolig la, se youn nan pwojè ke m ka sipoze genyen nan fen ane a, kote ke m pral eseye mete plis limyè sou yon seri de lòt moun, tankou m, k ap fè bon travay, men ki manke sòti tèt yo tou. Mwen menm, mwen konn kòman pou m sòti tèt mwen, m konn kòman pou m jere rezo sosyo yo, men m pa fè l pou kont mwen, se paske m gen tout yon ekip dèyè m. Men pandan m gen tout yon ekip dèyè m lan, m aprann tou kòman pou m fè jan de bagay sa yo. Jan m te konn ap jere yon bagay y a de sa 1 an, 2 zan, e pa konsa m ka fè l kounye a. E sa k fè ke m panse ke sa se youn nan pi bèl pwojè, ke se eseye mete limyè sou yo, fè moun konn travay ke y ap fè, e fè plis kolaborasyon tou, ok, pou sa n ap fè a ka rive pi lwen. Sa se grenn pwojè ke m ka pale pou lenstan, lòt yo top sekrè, nou poko ka lage yo. Nou poko ka pale yo, ok. Donk, tout moun genyen bon ak move eksperyans ke yo fè. E nan metye w ye a la, kisa w kapab di ki se pi bon pou le moman la, ki se pi bon eksperyans ke w fè, e ki pi move eksperyans ke w fè? Pi bon eksperyans yo sòti sou vwayaj. Lè m di w vwayaj la, se le fèt dèske m reyalize ke metye m ap fè a, m pa ret chita. Dèfwa m jwenn de kliyan ki di Anthony nou pral tèl kote, nou pral nan tèl pwovens, nou pral nan tèl sesi, nou pral nan tèl dat. E lè konsa, ou pran machin, ou pran avyon, èske w konprann, ou pran moto, ou rankontre moun, ou viv a moun, ou aprann de peyi, ou aprann yon seri de lòt koutim ki genyen nan yon seri de lòt zòn. E m panse ke sa se youn nan pi bèl eksperyans mwen, epi tou youn nan lòt pi bèl eksperyans se lè m ap reyalize ke mwen menm antanke otodidak, mwen menm ki jis aprann tout sa m ap aprann yo pou kò m, se m ka di ke m apèn gen 2 zan depi m deside ale nan fason akademik pou m ka konnen yon seri de bagay. Se lè m ap reyalize ke mwen menm ki fòme tèt mwen sanse pou kò m, epi lè m wè ke m ap jwenn moun k ap di m ke mwen enspire yo, lè m wè ke m ap jwenn moun k ap di m ke yo, sa w ap fè a bon, oubyen lè m wè ke m ap pran yon seri de pri nan yon seri de bagay, lè m ap resevwa sètifika nan yon seri de bagay jis poutèt travay ke m ap fè. M panse ke sa se e youn nan de pi bèl eksperyans ke m genyen yo. Epi m ka di ke. Pi move eksperyans ou? Kèt! Panse m t ap bliye w. Kèt! Ki pi move eksperyans Tony fè? E tèlman genyen! Men tèlman genyen. Ap gen youn ki top dè top. Ann ale. E ok, m ka di de. Ban m bay de byen rapid. Youn nan de move eksperyans yo, se non, sensèman m pa fè foto evenman. Men dèfwa foto evenman gen kòb ladan l. M sonje ke m t al nan yon antèman, epi m t al fè foto. Pou mwen menm se te yon move eksperyans, poukisa paske gon kote m ap fè foto, m agoch, m adwat, epi gon kote dam lan gon jan li di, e kote fotograf la, tankou gon jan avèk yon ton, tankou se kòmsi ke, m pa wè. Ah, mizerab. Wi, se yon bagay mizerab, e kote fotograf, e vin non, e fotograf, yo, m di kèt mesye, gad jan dam lan pale avè m. E ou pa ka reyaji? M pa ka reyaji, èske w konprann? Bon, ann di ke menm si m pa ka reyaji, mwen menm m se yon moun ki trè ekspresif. Pandan m pa ka reyaji a, men vizaj mwen gentan reyaji pou mwen. Vizaj mwen gentan fè l santi ke, ah, madanm, atansyon, li pale avè m yon lòt jan wi. Sa se te yon move eksperyans. Epi lòt move eksperyans lan, se ke gon moun ki te jis minimize travay mwen an, ann di ke, ann di ke, e pa travay non, ann di pwofesyon m lan. Poukisa? Paske li te twouve ke mwen se jis on senp fotograf. Le fèt dèske fotografi e kòmsi ke, paske m genlè pa t gen anyen dot pou m t al etidye, ki fè ke se nan fotografi ke m lage kò m. Men pandansetan, li pa konnen ke m gen diplòm an marketing, relasyon piblik. Èske w konprann? Li pa konnen ke m gen diplòm an kominikasyon. Èske w konprann? M pa al nan fotografi paske m pa t jwenn anyen pou m fè. M al nan fotografi paske mwen menm pèsonèlman m se yon moun ki renmen ar, m renmen imaj, m renmen yon seri de bagay. Epi m twouve ke m gen pasyon pou li, m lage kò m ladan l a 100 pou 100. Sa se te yon move eksperyans paske moun nan te jis panse ke e se paske m pa gen anyen m ap fè, tankou peyi a pa ofri anyen ki fè m lage kò m ladan l. Men m panse ke jodi a, si l ka gade emisyon an, li ka, l ap konprann. L ap konprann ke li pa vre. Ki kote Tony jwenn, te jwenn enspirasyon, m te kapab di ou di, e yon bon jou leve ou di ou pral aprann fotografi. Sa k te enspire w? Plizyè bagay. Men gen de bagay ki te, ann di, ki se te de eleman deklanchè. De nati, mwen menm mwen s on moun, m renmen foto. M pa gen anpil foto pa m, m renmen fè foto moun, men san m pa t janm reyalize ke m te toujou renmen foto. E premye bagay la, se ke jan m te di w talè a, se te gen yon epòk ke m te graphic designer. Epi lè m ap fè flyer pou moun, moun yo gon mòd lè m mande yo voye foto mwen, paske sensèman m p ap ba w manti Sinji, Ayisyen renmen lè y ap fè flyer birthday yo, flyer yon seri de bagay, fò moun nan gen foto l, fò moun ka wè l sou flyer a. Sa t on ti jan ban m pwoblèm, paske lè ou graphic designer epi tou on moun voye yon foto ba ou, kote moun nan gen 4 moun ladan l, pandan y ap bay blag, epi ou menm menm lan pou w al retire moun nan, li vrèman difisil. Pou m pa di w enposib dèfwa oubyen li trè raz. Kounye a lè konsa m konn di moun yo voye foto ban mwen, voye foto ban mwen. Epi se nan konsa m vin di on lè, ban m eseye wè si m a fè foto pou moun lan olye l voye foto ban mwen. Sa se te youn nan premye eleman deklanchè etou m te vin jwenn de twa zanmi deside ban m fè l. Epi lòt vrè eleman an se te an 2012, m gen on monnonk mwen ki te mouri, m al nan antèman, gen mennaj kouzin mwen ki te prete m on kamera pou n te ka fè foto nan antèman an. Epi mwen menm m gentan kite antèman an, m gentan kouri al jis Fontamara, kay yon mennaj ke m te genyen ki te Fontamara. Lè peyi te bon. Lè peyi te bon, byen si. Kounye a menm la, epi tou m gentan kite Sacré-Cœur, m al lakay li. Epi lè m rive lakay li, kamera nan men m, e li di m, w gen kamera? M di, yes, m gen kamera, vin fè foto. Li di m, ah, m di, li di m, ou pa fotograf? M di, ah, vini. Vini. Epi mwen nik fè l kanpe la pandan l ap fè yon ti souri konsa, m fè yon foto. Foto a te bèl, foto a te bon. Men te gen de bagay. Premyèman, moun nan pa t yon lèd moun. Men, dezyèmman, kamera a te tou sou otomatik. Oke? Se ki vle di kamera a fè sa l gen pou l fè. Se ki vle di li pa t, li pa t, li tou jwenn bon anviwònman, bon limyè a, tout bagay te kòrèk. Epi, menm lè a, m di, konn yon bagay, m genlè ka fè foto wi. Epi, sensèman, apre sa, majorite foto m vin fè apre sa yo pa bon. Pa bon. Non, paske m pa t konn, m pa t konn anyen vre. Èske w konprann? Men m panse ke se te de bagay sa yo ki te vrèman eleman deklanchè epi pou m deside antre nan fotografi epi sa w tande apati de la, men. Ok. Se si ke ou pa premye fotograf oubyen videyograf ki ap eseye soti tèt yo. Ok? Se sitou ke Tony gen yon sekrè pa rapò avèk lòt yo, ki sa k fè ou menm sa w rive kote w rive a e ke genyen ki pa rive? Donk, èske w ka pataje avèk nou pi gwo sekrè w la? E toudayè m te fè yon videyo prèske konsa. Men banm gentan, banm ban nou l yon lòt fason jodi a. Jan moun yo konn di a pa gen sekrè nan fè kola. Premye bagay la se Dedikasyon. Dedye tan w, dedye vi w, dedye nanm ou a sa w ap fè a. Wi w ap jwenn obstak pi devan, men mete obstak yo pou ou kòmsi ke se eprèv yo ye pou ka pou ka pou ka pi byen pase, pou ka rive pi lwen nan sa w ap fè a. Si w pran obstak la pou obstak, ou pap janm ka avanse. Pran obstak la tankou ke se on eprèv li ye. On lòt bagay ankò se pasyon an. Fè sa w ap fè a avèk lanmou, fè sa w ap fè a avèk pasyon. Pa annik di konsa ke a jodi a m ap fè l, li pa t bon, non demen m ap fè l. Tou dènyèman m gen on foto M fè prè de 100 foto pou m te ka resi jwenn 2 foto. A chak fwa m fè foto al, non e pa sa, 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 jiskaske m resi jwenn foto a epi tou m fè l. Epi, antoure w de bon moun yo. Antoure w de bon moun yo, lè m di w antoure w de bon moun yo, si w bezwen konn jwe foutbòl, sispann fè baz ak moun k ap jwe baskèt. Oh, sa enpòtan. Paske, ann klè sou sa, Sinji, si w nan yon baz Si w bezwen aprann fè kòb, pandan se tan w nan baz moun k ap bwè kleren chak jou, o bou de 1 an, sa k pral rive w? W ap fwoche. Non. W ap depanse tout lajan w te gen. Depi yon moun debouche yon kleren sèlman, menm si l debouche l a 10 kilomèt pa egzanp, ah, sa s on bwa kochon wi, sa s on zo devan wi. Èske w konprann? W vin mastè, w vin pwofesyonèl. Vwala. Se ki ve di, Antoure w de moun ki kreyatif. Li pa oblije fotograf menm jan parèy ou. Li pa oblije videograf menm jan parèy ou. Men antoure w de moun ki ap chèche kreyativite, k ap pwone kreyativite. Epi, youn nan bagay ki genyen se disponib pou moun. Fò moun ou, fò ou dwe moun ke ou dwe ye a. Pa montre ke sou rezo sosyo ou s on bon moun. Epi backstage ok nan background nan ou son ou son lòt ou son lòt moun okontrè sou rezo sosyo moun yo plis pè abòde m sou rezo sosyo ke ke an pèsòn paske sou rezo sosyo a moun nan wè e m nan videyo a epi lè l ekri m eskize bonjou mesye Tony m ta renmen sesi by the way m ap tou di moun yo sa mezanmi please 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 mesye Tony an fon ti poze sou li paske li vrèman annuiye m wi paske m twò relax pou moun ap banm kout mesye Tony yo so m panse ke jan w ye sou rezo sosyo yo se konsa w dwe ye nan vrè vi a on moun ekri w reponn li si w pa gentan ekri l kounya se sou 2 jou 3 jou ou wè l jis done w lapèn Ah, m te wè w te ekri m wi, ekskize, m pa t twò gen tan, kòman m ka ede w? Men kòman m ka fè sesi? M panse ke sa, sa dwe on, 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 on pwen pou ou menm avèk piblik la. Paske, jan m di w la, si show la ap ka byen mache, se piblik ou a. Si mwen menm mwen ka avanse, m ka gen siksè nan yon seri de bagay, se vre m travay, Ok se vre m pran tan m pran san m bati m avanse men piblik la tou li li pou mwen li la pou mwen tou se ki ve di si ou pa vrè. moun yo ap rive yon tan y ap wè ke ou pa vrè. Ou pa vrè. Epi se lè yo wè ke ou pa vrè a, ebyen se lè sa ke ou p ap ka rive kote ou dwe rive a. Ok. 3 fotograf ke Tony panse ki ap fè yon bon travay nan moman la. Ann ale. 3 fotograf? E premye a, Tony Touch, mwen menm. E kèt! Ou oblije reponn kesyon sa a? Wi. Non, fò moun yo konnen 3 yo di w chwazi. Si w te gen plis, ou t ap ka pran plis. Ou konprann? 3. Non. Apre Tony. Non, se paske m konn anpil. Wi, apre Tony. An dezyèm klasman. Kèt! Jwèt la sere. Enben, poutèt sa m prefere pa reponn kesyon sa, se jwèt la sere. Yo nan tèt mwen. Tout ap fè yon bon travay men chak gen stil pa yo. Ce qui veut dire m pa vle al di sa pi bon ke sa oubyen sa pi bon ke sa paske yo chak gen afè pa yo, yo chak ale nan stil pa yo. Si m ap mete kòm fotograf m twouve k ap fè bon travay nan peyi a la nan moman m ap mete tèt mwen. Men si w vle m ka bay, m ka gentan bay yon lis. Lis la ka long men m ka bay li. 3 grenn pou bay Tony. Ann ale dezyèm. M pa ka bay 3. M pa ka, si m ta bay m ta sipoze bay plis. Ale di m prefere pa bay. Ou prefere pa bay. Wi, paske yo anpil, yo anpil. Ki pi gwo siksè Tony fè jiskaprezan? Pi gwo siksè, m panse se kominote ke m genyen an. Lè m di kominote ke m genyen an, moun ki pwòch mwen yo, 1. Dezyèmman, tout rès piblik la. Poukisa? Paske gon jan ke m rive sou moun yo e gon jan tou ke moun yo montre m ke yo renmen m, yo atache ansanm avè m, oubyen yo renmen travay ke m ap fè a. Èske w konprann? E m panse ke sa tèlman rive lwen, kote ke mwen jwenn, prenons par exemple, année dernière, je crois, gen e medsin lan nan leta je crois ki te yo te mesye dam yo te bezwen m pou m te ka vin montre yon seri de etidyan kòman pou yo aprann fè foto avèk telefòn yo pou nou pa egzanp yo ap diseke moun y ap diseke mò ok mwen jwenn yon seri de antrepriz mande pou m vin fòme e moun pou yo lè moun yo pral travay an pwovens èske w konprann tan dot lòt bagay nan menm stil la konsa tou mwen jwenn de moun ki envite m yon seri de lòt konpayi ki envite m nan konferans. M panse ke pi gwo siksè a, se 2 bagay sa yo, kominote ke m genyen an, ki toujou la pou mwen, ki toujou prezan pou mwen, e se gras a yo tou ki fè ke mwen jwenn lòt bagay sa yo, e ki vin sipè bon pou mwen, paske kiyès ki ta di sa, ann di ke jiska prezan gen anpil moun ki pa pran, ann di, pwofesyon fotograf la pou yon pwofesyon vre. Jan m sot di talè a la, gen moun ki toujou met nan tèt yo ke le fait d'être photographe, fotografi se jis paske w pa gen anyen w ap fè ditou. Mwen m ap tou di sa jodi a, fotografi ban m manje, li ban m bwè, li fè m rankontre de moun ki ekstraòdinè, li fè m monte avyon, li ban m prèske tout sa ke m konnen ke yon moun ka bezwen pou viv. Li pa ban mwen a 100 pou 100, men jiskaprezan l ban mwen. M ka di ke pi gwo siksè a se sa, se le fait dèske kominote a la, l ap sipòte m chak jou e gras a sipò li, m travay plis e plis moun wè travay mwen epi tou m gen plis bagay ki vin jwenn mwen tou. Ok. Dènye kesyon pou nou fini ansanm avèk premye pati an. Èske w kapab bay, m mèt di 2 kritè brèfman, on moun sipoze wè lakay li epi pou l di, a m ka al nan fotografi oubyen m ka on videograf, ou konprann? Ann ale. 1. Zye atistik la, fò w gen yon zye atistik. Ok. 2. Epi, dezyèm bagay la, èske m ka di l konsa? Men dezyèm lan, li ta sipoze omwen ale alankont de tout sa lòt moun yo anvi fè a. Ok. Paske, ann klè, youn nan rezon ki fè ke m ka gen siksè nan yon seri de bagay, sitou nan foto e videyo, se paske mwen ale totalman alankont de tout sa lòt moun yo t ap fè oubyen tout sa lòt moun yo wè ki nòmal pou yo fè a. Sa ki nòmal la pa vle di ke se sa ki nòmal pou mwen. Ok? Paske sosyete a gen yon bagay ki dwòl ladan l, Sinji, yo vle w ble, men lè w jòn, tout moun wè w diferan, epi tou yo mache dèyè sa k diferan an. So, m panse ke se 2 bagay sa yo pou w genyen. Ok. Donk, m konnen dèyè ekran la, ou santi w ta tande Tony k ap pale toujou, pawòl yo fò. Men nou sipoze pran poz nou pou n tounen avèk sijè a. Donk, n ap mande w, ou menm ki potko abòne, fè sa kounya. N ap obsève dezyèm poz nou, n ap tounen talè. Pati sa a, se pati kote ke nou rezève pou nou debat sou yon sijè done. Pa bliye ke nan Sendy Show, nou pa sèlman vini fè w dekouvri atis oubyen moun ke w ap swiv lan. Nou la pou nou debat yon sijè ki byen espesifik, ki ale ansanm avèk atis lan. Donk, jodi an, sijè ke nou genyen pou Tony, m ap li l pou nou, se Defi ak opòtinite pou jèn fotograf Ayiti yo fas ak ensekirite sosyal ansanm ak povrete. Donk, m ap repran l ankò. Se defi ak opòtinite pou jèn fotograf Ayiti, sètadi ayisyen yo, fas ak ensekirite sosyal ansanm ak povrete. Donk, Tony, se sijè sa ke n genyen pou jodi an. Sa w panse de li? Se yon sijè ki anpil. E se pou sa nou pran l pou ou tou wi. Sijè sa te ka pran rès ane a petèt. Nou pral eseye wè kòman nou ka fè l kout, byen rapid. Yes. Defi yo, dabò, ann mete nan defi yo, e youn nan pi gwo pwoblèm anpil fotograf gen ann Ayiti se fè kòb. Pe enpòt sa w ap fè, se fè kòb. Pe enpòt sa w anvi fè a, si w ap fè yon bagay ke w renmen, ou p ap fè l paske ou jis ap fè l paske w renmen l. Bon, menm manje si w ap manje, ou pa manje paske w renmen manje a, fò w manje paske fò w manje vre. Ou gen dwa renmen tèl manje, tèl manje. Konsa tou ou gen dwa renmen manje, men fò w manje. Se menm jan, ou pa pral fè foto oubyen videyo jis paske ou renmen fè l, men fò w fè l pou w ka fè kòb. Men pwoblèm ki vin genyen an, se ke nan eseye fè kòb, fè kòb, fè kòb, bagay ki bon an, se vre, men se eseye fè kòb sa ki kraze domèn nan tou. M ap eksplike w poukisa l kraze domèn nan. E se youn nan defi ke m ka di ki genyen nan moman e se youn nan bagay ke m vrèman ap goumen dèyè l pou avèk anpil lòt jèn fotograf. Youn nan bagay la se ke majorite nan yo pa janm spesyalize yo nan anyen. Moun nan jèn, se vre ke li gen foug la, se vre ke l anvi travay, se vre ke li anvi fè sa l anvi fè a, men li met nan tèt li ke maryaj la vini l ka fè l, kominyon an vini l ka fè l, batèm lan vini, m pa konnen, birthday ti mennaj entèl, èske w konprann, manifestasyon an vini. L ap fè l. Se kòmsi moun nan vin pran tèt li, se kòmsi tankou se yon convention center li ye, èske w konprann, l ap resevwa tout bagay. Èske w konprann, li pa bezwen konnen. M panse ke sa se youn nan pi gwo defi ki genyen. E se youn nan defi ki fè ke anpil nan yo pa ka sòti tèt yo, mete tèt yo deyò. Sa vle di yo a la rechèch lajan, tout kote lajan ye, la. Wi, se la yo ye. Men, Gon tan k vin rive ann pran egzanp Sinji, si ou menm ou deside fè foto ann di w ap fè foto nude sèlman antanke fotograf. Mwen menm mwen deside fè tout kalite foto. Manifestasyon an, jan m sot eksplike w la, tout vini. Au bout de 1 an, m ap fè plis kòb pase w. Paske poukisa? Paske m vin tounen yon rabòday nan lari a. Tout sa k vini m pran l, tout sa k vini m lage l. Au bout de 1 an, anpil moun pral met nan tèt yo, Kèt, Sinji se foto nude lap fè sèlman, bagay, sesi sela. Kote ke moun nan nan on mwa, moun nan kap fè rabòday la lap fè ann di 1000 dola ameriken, ok, poukisa paske li fè nenpòt 20 kontra, 20 kontra bal 1000 dola ameriken, ou menm menm nan nan 1 an ou ka paka fè 1000 dola ameriken an. Men ou pral gon grenn bagay ki pral rive w apre 1 an. Grenn bagay ki pral rive w la se ke kounya ou pral vin on referans. E yn fwa ke w se on referans, Depi moun nan panse foto nude. Se ou menm. Se ou menm. Kounye a ki pral vin ba w yon gwo avantaj. Avantaj la se ke kote moun nan ap fè 20 kontra, li fè 1000 dola ameriken nan yon mwa, ou menm ou ka wè w fè 4 kontra, 5 kontra, ou fè 1000 dola ameriken nan yon mwa. Oh ok. Poukisa? Paske ou menm ou vin yon referans. Anpil jèn, se vre m konnen ke pwoblèm peyi a anpil. M konnen ke nou tout bezwen fè kòb. Nou klè sou sa. M konnen nou anpil nan nou la n bezwen fè kòb. Paske se kòb ki pou fè n viv. Men pa kite kòb la ale plis sou sa ke nou ka fè a. Ki se, kèt kòman m ta di n sa? Ki se nou menm vre, ki se kote, ki se esans fotografi a. Pa gen pwoblèm ou fè tout foto. Wi se vre w ap fè kòb. Men Kisa w prefere? Travay pandan on mwa ou fè 20 kontra ou pa gen tan pou fè anyen, oubyen travay pandan on mwa ou fè 4 kontra epi tou ou fè kòb la jan pou fè l la. Paske kounye a, depi moun nan panse on bagay, depi moun nan panse tèl stil de foto, se ou menm ke l wè. Si nou pa spesyalize nou, nou pap janm rive kote. Ou konn kòman n ap pase si n pa spesyalize nou? Nou pral pase tankou. tout moun nèt. N ap jis pase tankou tèl fotograf, tankou tèl sesi, tankou tèl sela. Mwen menm pèsonèlman m espesyalize m. M espesyalize mwen menm nan pòtrè, fotografi atistik avèk foto pwodui. Si yon moun monte sou Facebook la kounye a la w ka ekri ou bezwen yon fotograf ayisyen ki espesyalize nan foto pwodui, depi moun nan fè pati de kominote m lan oubyen si m te zanmi entèl entèl w ap wè rapidman tout moun ap voye w Bay Tony. Bay Tony. Èske w konprann? Sa sipè enpòtan. Sa se youn nan defi m panse si mesye, mesye dam yo, alò, paske fò m di sa gen fi tou, si mesye dam yo leve l, l ap trè bon pou yo. Ensekirite. Nan moman an, m pa pral di on moun pran kamera w al kote k gen zòn ki gen tire yo nan moman an. Paske kamera w se ou k achte l, se gayn-pen w li ye, si w pèdi l jodi a la w ka pran 1 an, w ka pran 2 zan, konsa tou si w gen yon bon samariten deside fè w kado yon kamera, ok, ou ka jwenn li. M pa mande pou yon moun al fè sa. Men pandan k gen ensekirite a la, pandan k gen pwoblèm sosyal la la, m panse ke gen moun, Si yo te reflechi, yo te ka jwenn mwayen pou yo tou pwofite sou ti tèt yo tou. Pandan sa pa bon an, paske ann klè sou sa, lè sa pa bon pou youn, li gen dwa bon pou yon lòt. Se pa tankou di m ap di moun nan la, li di fòk, fò w fè sa pa bon pou w ka bon non sou moun, non se pa sa ditou non. Prenons par exemple, tou dènyèman m gen yon jèn, m t al fè yon fòmasyon yon kote, ki gradye nan fotografi, ki di m konsa ke, a, se fotojounalis li ye, li bezwen fè foto, li bezwen fè sesi, li bezwen fè sela. Lè m mande l, m di l men kisa l ap tann? Li di a gad jan peyi a ye, pa vrèman gen yon seri de bagay pou l pa ka fè foto. M di misye sa k fè w pa ka fè foto a? Misye di m non l pa ka fè foto. Jan m wè l pale a, m fè yon ti glise pawòl la bò zòrèy li, li fè m konprann, epi tou m di l an palan de manifestasyon. Li gentan, li reponn mwen wi. Sa vle di pou li menm, pou l fè foto antanke fotojounalis, fòk gen manifestasyon. Oubyen fòk gon konferans de près. Men, tu t'imagines que tout lari a se sijè, Sinji. Tout lari a nèt se sijè. Lè sa a m te ansanm avèk misye, se te yon maten, se te pòs machan ke m te ye, m t al achte. Epi, pandan misye di m sa, m di l, ann kanpe kote nou ye la sèlman. La a nan kafou nan pòs machan. M pral montre w kote ke ou ka fè yon foto repòtaj. Gade dam sa k kanpe la k ap tann machin avèk pitit li. Gade machann chokola sa. Gade nèg sa yo k ap rele Nazon Nazon deyò Dèlma. Oke. Gade moun sa k ap ranmase fatra. Gade nèg sa yo k chita la k vin manje ti pen a kafe a. Gade ti pitit sa k kanpe la k ap gade lòt moun sa yo menm k ap manje. Sa vle di, anndan Kafou a sèlman, gen anpil. Gen anpil sijè. Ce qui veut dire, ou ka just deside on jou maten w leve di, bon, m pral fè yon, m pral fè yon foto repòtaj on maten nan pòs machan. Epi, du moment que ou konnen kòman pou fè l pase, paske moun yo se sa yo bezwen. Moun yo bezwen wè bagay ki nan zye yo la, ki atè a la, men ke yo menm yo pa janm wè l avèk zye pa yo, se yon lòt moun ki wè l. Sa se opòtinite li ye. Sa se opòtinite li ye. M wè gen anpil moun ki toujou pa janm vle ale nan sans sa. Tout pwoblèm gon opòtinite ladan l. Se menm jan talè a m te di w sa, ke pa met nan tèt ou ke obstak la dwe bare w. Obstak la dwe se on eprèv oubyen on echlon pou w ka avanse. Tout sa k pa touye w ap rann ou pi fò. Si w pa mouri, on sèl bagay li pral ba ou, li pral ba w eksperyans anplis. Ok? M panse ke sa enpòtan paske plen opòtinite deyò a. Se vre peyi a pa bon, se vre ou pa ka al nenpòt kote, men plen opòtinite. Ou ka kreye, ann di ke on koulè pou mete sou on foto epi tou vann li a 1 dola ameriken. Ou ka deside fè on spesyal, ann di ke pou lenstan la, nan moman la, nan kan yo la, kote ke yon seri de moun lòt kote sòti, Kafou Fè oubyen whatever kote yo sòti a, epi tou yo vin chita, yo vin poze yo. Poukisa okenn jèn fotograf pa deside di bon, ban m al nan kan sa a, pandan timoun yo poko al lekòl la, oubyen pandan lòt jèn yo poko al lekòl la, ban m al fè yon demi jounen oubyen yon 2 jou, montre yo sa k rele fotografi. Pwoblèm lan ki genyen an se ke tout moun pa janm panse a sosyal la. Yo toujou panse a gentan rantre kòb la. Men sosyal la ka ba w kòb la. Se sa. M panse ke defi yo anpil, jan m di w la, nou te ka pale anpil ladan yo, men la m gentan bay mesye dam yo on ti wout, on ti limyè. Si yo eseye swiv, ale nan sans sa, m panse ke y ap fè on seri de lòt bagay. Pa pè fè. yon seri de bagay. Pa pè oze sòti nan lari a. M konn Ayisyen dwòl, depi w parèt nan lari a la, ou pral wè, annik rale kamera w, tout moun gentan, Ey, mesye pa vin fè foto m la non. Pa fè foto m. M konn sa. Men. Oze, eseye. Oze. Ou ka jwenn yon moun kanmenm ki aksepte sa. Eseye. Gon madanm kafe ki konn ap vann kafe bò lakay mwen. Gon lè m te fè foto l san l pa konnen. Epi on lè pandan m fè foto l san l pa konnen, epi tou gon lè m di l konsa ke Ban m fè foto w. Li di m pou m fè kisa? M di jis paske gon jan w ap fè kafe a la, m renmen jan w ap fè kafe a, epi tou m renmen jan moun yo ap fè a. Li di a, m p ap okipe w. M pale, m pale, m pale, m pale, m bay, m pale nan tèt li, m pale nan tèt li, m bay blag nan tèt li, epi tou m achte ti kafe. Men nenpòt 2 jou a 3 jou, m chita bò kote l bò lari a, m achte kafe, m achte pen, m bay blag ansanm avè l, epi yon lè pandan m kanpe bò kote l la, m fè yon ti foto avè l, mwen menm ansanm avèk telefòn mwen. Apre sa, yon lòt jou ankò, m di l konsa ke ban m fè foto a pou ou. Byen jantiman l fè foto a. Ayisyen pa bèt, Ayisyen pa bourik. Jiskaprezan, anpil Ayisyen gen di bon nan yo. Men se ou k pou konn kòman pou mache dèyè l pou jwenn bon ki gen lakay li a. Gon jan si w rive sou moun nan, si moun nan pa konnen w li k parèt voup ou rive sou li, se toutafè nòmal pou moun nan gentan kanpe an defans. Nou kaprisye. Trè. Trè. Men, gon jan ke w ka rive epi ou fè sa. Mete moun nan alèz, men kisa w ap fè, men kisa w ap fè. Gen moun ki p ap dakò, men gen moun k ap twò kontan. M panse ke atè a, deyò a la, plen opòtinite. E youn nan pi gwo opòtinite yo, se rezo sosyo yo. Rezo sosyo yo, 5 ans de cela, 10 ans de cela, on moun te ka pa grandi, pa ka grandi sou rezo sosyo. Mwen menm mwen grandi sitou gras a travay mwen, men m grandi tou gras a rezo sosyo yo. Ann di ke plis de 80 pousan kontra ke m jwenn, se gras a rezo sosyo. Ok? Lòt kontra yo se de bouch a orèy, je connais entèl, ki konnen entèl, ki refere w a entèl, epitou ki voye yon kontra ba ou. Men majorite kontra ke m jwenn yo, se sou rezo sosyo ke m jwenn yo. Aprann jere paj ou, aprann ale nan bon sans lan, ok. Jan m di w la, oze fè yon seri de lòt bagay ke moun yo, ke lòt yo pa fè. Paske peyi a di, pa gen travay. Sèt, pa gen travay. Men pandan pa gen travay la, kisa ou menm ou fè pou w ka sòti tèt ou? Ok? M panse ke se yon opòtinite li ye, rezo sosyo yo. Pa lage nenpòt bagay sou rezo sosyo yo. Jere paj ou, jere jan w ye, jere piblik la. Ok? Paske defi yo anpil, y ap toujou anpil. Pa gen anyen k di peyi a pral pi bon. Men pa gen anyen k di tou ke l pral pi mal tou. Èske w konprann? Nan moman an, antanke fotograf, kèt, bagay, kèt, paske bagay yo tèlman lou nan tèt mwen, m panse ke se met tèt ou deyò, al chèche, kreye yon lòt bagay, kreye kominote pa w. E menm jan m sot di w toutalè a la, si yon fotojounalis deside kreye sijè, kreye sijè a ka mennen w lwen. M pral di w yon ti bagay byen senp, byen rapid. Konbyen fotograf entènasyonal ou wè ki jwenn pri pou, ann di, yon bèl moun, lè m di w bèl moun nan, sa vle di yon bèl, yon bèl, yon bèl moun ki te gen yon bèl makiyaj nan yon foto. Konbyen fotograf ou jwenn nan mond lan ki jwenn pri pou sa? M pa tande sa. Majorite se foto repòtaj yo fè. Ayiti gen twòp bagay nan moman an k ap pase la pou fotograf di m konsa ke l pa ka jwenn opòtinite pou l fè foto. So, met kò n deyò mesye dam, chèche mwayen yo ale paske tout bagay yo atè a la n ap jwenn yo. Ok. Ajoute yon lòt bagay sou sa Tony di an, sa se t ap yon bagay ki trè, trè, trè t ap deranje nou nan yon sans. Paske Tony di tout sa pou l te di yo la, bagay yo ase klè, ou menm ki te gen, ki t ap pwokrastine, swa w ap di ou p ap fè sa pa rapò avèk tèl sesi. M panse ke emisyon sa a se pou ou li ye jodi an. N ap obsève dènye poz nou, n ap tounen talè. Byenvini nan ribrik pa w la, byenvini nan ribrik pa m lan, byenvini nan ribrik peyi a, ribrik ke m konnen nou tout ap tann nan. Byenvini nan Sispens. M panse ke se sèl Johnny la ki pa konn sa Suspense ye. Suspense se yon ribrik espesyal nan Sendy Show kote ke nou pase ti tan avèk envite an pou nou wè vrè vizaj yo, etc. Donk, jodi an nou vin avèk yon ti challenge ki vrèman nice. Bon, m panse ke ou gen chans pa rapò avèk tout lòt moun yo ki pase la. Kisa Suspense jodi an ye? Nou konnen ke Tony se yon moun ki pasyone de fotografi, bon, ann di de bagay elektwonik. Pa vre? Challenge lan ase senp. M ap moutre w antou 8 imaj. Ok? Men nan chak imaj, w ap genyen, w ap ka, ok. W ap genyen pou ban m pri sa m moutre w lan. Ok. W ap ban m pri sa m moutre w lan, ok, men m ap ede w tou. Pri yo ekri sou yo deja? Ok, ann pran egzanp, si m ta di w mont ki nan men w lan. Ok. Si w di m, si pri l se 100 dola, e ke w di m 200, m gen dwa, m ap di w mwens. Ok. W ap di m, jiskaske w jwenn pri an. Men, m ap di w mwens oubyen plis pandan 5 fwa. Apre sa, ou pèdi. Pèdi ou pèdi otomatikman, kòm prim ke n ap bay Tony si l pèdi, se ke w ap, n ap ouvri sa pou ou. Donk, w ap pran yon dan ladan l. Ok? Ok. Ok. Ok, chak sa ou pèdi, w ap pran yon dan ladan l. Si toutfwa, Tony pèdi tout nèt, lè w fin pran tout 8 dan an, w ap gen pou w ouvè ti sachè poud lan, pou w pran yon valè ladan l. Si w pa vle poud sa, nou ofri w yon lòt chwa. Donk sa vle di nou saj nan show a jodi a. Sa vle di sa ka fini? Hein? Sa ka fini nan manje l? Non, w ap pran 8 dan. Men si toutfwa, ou konprann? Ok. E si Tony genyen tou, nou genyen yon ti sipriz pou Tony. Ok? Donk, ann ale, n ap moutre ou premye imaj lan. N ap gen pou nou wè li nan ekran an tou. Ok. Premye imaj ke nou genyen pou ou se sa. 25 dola. Plis. 30 dola. Mwens. Sa fè 2 esè. 28. Mwens. 27. Mwens. 26. Mwens. Donk, Tony pèdi. Oh! Ann ale. Men m te gentan di 25 dola. Non. Ki mwens pou li ye? 25.50 li ye. 25.5? Ah, sa di. Ann ale non. Donk, jisteman, li manke jwenn li. M pa konn si n konn gade konkou lè y ap fè eple, aksan egi ka fè w pèdi. Donk, se pa ma faute kanmenm. Ti 50 lan? Si w pa bay li, yo p ap vann ou l non sou Amazon. Bon, gen sa ladan l vre. Ann ale non, w ap ouvri l, sa se pou ou li ye. Oh, Senyè. Ann ale, ann ale, ann ale. M panse se pa tout non m ba w avèk ti edmi dèyè l, ok? M panse m pral fasilite l, depi l gen ti virgil m ap di w sa. Bon, l pa twò mal non, pase si l te kuit, li t ap sanse prèske menm gou a. On dan, dakò. E n ap raple w si l te kuit, nou t ap plen l a piman pou ou. Non, m pito l konsa, se pou sa. Paske m pa ka manje piman. E poutèt sa m te panse a sa tou. Donk pandan, non, non, non. Bò isit la, nou veye aske ou satisfè. Donk w ap pran yon dan, oke? Non men oh, m pa oblije pran yon gwo dan, men m ka pran yon dan. W ap pran yon dan nòmal, si w te gen yon bagay ou renmen nan men w, w t ap pran yon bon dan. Fè yon ti desann sa. Ann ale. Sèlman, ok. Ann ale, ann ale, ann ale. Dezyèm imaj la ap tann Tony. Bon, m panse ke n ap wè yo. Eh! Qu'est-ce que c'est ça? M pa manje anpil. Eh! Dezyèm imaj ke n gen pou Tony, se sa. Oh! S on Canon EOS 90D. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. L avèk lens oubyen san lens? E pou n achte l la, sa? Li gen lens ladan l. Men nòmalman, yo mete yo a lens, men l pa vin a lens. Oh, e sa k mande w, èske se pri a lens lan oubyen pri san lens lan ke w bezwen? San lens lan. Nan foto a w ap wè l gen lens, men san lens lan, yo pa vann li a lens. Ann ale. Premye, premye. 1000 dola, m kwè l ka ye nan moman. Plis. Premye esè. 1200. Plis. Non, l pa fouti ka tout sa. Ann ale non. Men misye ap konte wi li menm la. Sa fè 2. Ok, m di w konsa, gade, mwen di w konsa li gen imaj lan. Mete l 1400. Plis. Donk li gen imaj lens lan, men li pa vin alèz. Di 835. Ann ale. Sa fè 3. Li 1500. Hein? Li 1500. Plis. Ou rete yon dènye chans. Tony, n ap raple nou Tony trè pasyone de bagay sa yo. Non, men pwoblèm ki genyen an se ke. Nou di w ke la yon lens sou tèt li. Èske so la lens ladan l? Ou wè la lens, men m pa di konsa ke l vann a tout lens lan. Ann ale. Enben se sa k pwoblèm lan, se ke Ban m ba w imaj lan yon dènye fwa. Ok, ban m gade l yon dènye fwa. Ou mèt li, fè tout sa w kapab sou li. Ok. Dènye chans. Ann ale, ann ale. 1800. Mwens. Donk, yon lòt dan. Donk, pri l se 1749. Ann ale. Kyèt! Ann ale non, ann ale. M manke di 1750 wi. E vre wi. Donk la pwochèn fwa l ap di l mye. N ap konprann. M manke di 1750. Li manke di l. Ah. Oh, on bon. Non, n ap veye pou ou. Kote m te pran talè a la? Ou pa menm ka remake l, tèlman ou pa t pran anyen. N ale. Wè m ouvè bouch mwen laj. Wi. Ok. Twazyèm imaj ke nou pral montre w, èske ou prè? Ou prè? Se Senyè. Sa! 10, kòman? Ou byen wè? On lens. 100 pa 500. Canon. Ann ale, ann ale, ann ale. Premye esè. 2500. Plis. 2800. Plis. RF. W ap regade l ankò? Pa bliye ou gentan pèdi 2. Ban mwen. Ok, li pa EF, li RF. Se yon 100 a 500 milimèt. Mete l 3500. Mwens. Sa fè twazyèm esè. 3000. 3299. Ok, m ap ede l toujou. Mwens. Ou rete yon dènye chans. Oh shit. 3250. Malerezman, se 3149. Ann fè bagay la menm jan, ann fè bagay la menm jan ak bòlèt. Gon ti devan, gon ti dèyè, gon ti pre m jwenn m ka bon. Bon, bon, m ap ba w, m ap ede w apre sa. Ann ale, ann ale. Ann pran. M ap ede w nan sa. Ann pran egzanp, si m jwe 15, pandan se tan 14 sòti oubyen 16 sòti, ou tou bon. M ka bon, m ka bon bagay kan. Men w pa nan 100 menm. Ok, ou wè si w te di m 3100, eksetera, m t ap ba ou l. Ah, delicieux. Pou pwochen. Sa a, m ap yon ti jan ede l. Pa bliye, ou gentan pèdi, tant w ap pèdi la, ou gen yon degi w ap pran. Wi, si w pèdi tout nèt. Ann ale, n ap ba w ti sa. Yon Canon 50 milimèt. 150 dola. Mwens. Pa ta di bagay nèg la konnen wi, ann ale. 100. Sou Amazon, m ap tou fè w konnen tout sa m montre w la yo sou Amazon. 125 dola. Shit! Plis wi! Sa fè 3 esè li pral fè la. 130. Mwens! Ou konn pa ta jwenn sa? Katriyèm esè. Ou te 125, kounye a w 130. 125 te plis. 128. Vwala. Donk, an avan nou di 128. Donk, Tony gen yon premye kado. W ap depase la wi. Ou pran 128 la. Ok. Dènye imaj ke n ap montre w se sa. On lòt JBL ankò. On speaker. Sa yon JBL Flip. Ann ale, m ap ba w tout enfòmasyon. Wi, Flip li. Flip 6. 79 dola. Non, plis. Li nan 100. Dezyèm esè. 129. E wi, 129. Donk, Tony p ap pran sa yo. Malerezman pou mwen, erezman pou Tony, Tony p ap pran pinisyon an nèt, donk li p ap bwè sa nèt. Bwè? Ok? Ou p ap manje l nèt. Paske se seriz sou gato a li ye. Hein? Ou janm wè yo fè ramèn san yo pa mete ti bagay sou li. Donk li p ap bwè tout nèt, donk l ap pran yon ti bagay kanmenm jis pou fè nou plezi, k ap gade a la. Donk nou menm, nou wè tout risk ke m ap pran pou m pote emisyon an pou nou. Pa bliye pou nou abòne, pataje epi kòmante, di nou sa ou panse de emisyon jodi an. Donk Tony, pandan w ap bwè, w ap pran sa w ap pran. Goute oubyen bwè? Kòmsi m wè. W ap goute, yon poud li ye. Donk, kijan w te wè challenge lan? Kijan w te wè suspense lan? Sa w panse? M pa dakò, m pa kontan challenge lan. Hein? M pa kontan. Non, tankou m ap pale apre, kijan w wè l? Cool. Cool? Cool, nice. Li cool, nice. Ann ale non, ann ouvri, ann ouvri pandan n ap fè ti pale a. E li cool, li nice. Non, w ap mete dan w epi w ouvè l paske. Sof ke. Fò w bon ouvè wi. Sof ke. Sof ke, gen bagay m sipoze te genyen, nou pa ban m nan, nan, nan. Poutèt ti virgil. Wi, oh, zanmi. Ok, ann ouvri. Sa a se moman pou Tony fè ti degistasyon li. Ann ale, ann ale, piga w vide l atè non. Non, m p ap vide l atè, m p ap vide l atè, ok. Ok, ann ale. Ban m gade l avan. Fè l a haute voix. Pou nou wè. Ann ale. Oh, fò m gade. M ap goute. Li gen gou poul. Li gen gou poul? Yes. Ebyen chicken li ye wi. Ann ale non, ann ale, ann ale. Sa m fè? W ap fè konsa pou nou wè, pou nou wè w pran l. W ap pran l an. Mwen wè gen mwens move gou. Sa va? Ok. Donk, se te tout sa nou te genyen pou emisyon jodi an. Se moman si Tony ap remèsye des sponsors oubyen des moun ki ap sipòte w oubyen ou kapab fè sa kounye a. Bon. Ay. Ale non, ale, ale. Sa gon flavor k monte nan nen m. Si m ap remèsye, m ap remèsye dabò ki te rele m, ki te envite m nan show a. Thanks, mèsi. Dakò, mèsi a ou menm tou. Mèsi. M ap remèsye tout moun ki ansanm avè m e tout zanmi, tout kominote m lan, tout piblik mwen an. Èske ou konprann? M ap remèsye yo tout. M ap remèsye Impact Hub Port-au-Prince tou, ki se lakay mwen, ki se baz mwen, ki se lè m chita ladan l, ki kote ke mwen menm m sipè alèz. Epi, menm si m deyò, m santi m gen pwoblèm, men depi m antre nan lokal la, m santi m alèz. M ap remèsye tou Avantaj Pa m, fò m byen di w Avantaj Pa m, m se anbasadè pou yo. Avantaj Pa m se yon platfòm, se yon bòlèt an liy. Alò, e depi yon moun monte sou Avantaj Pa m, achte sou Instagram, oubyen w monte sou paj yo a, yo gen aplikasyon an. E w ap download epi yon moun al fè milyon. Epi, m pa konnen, m ap remèsye tout moun. M ap remèsye tout moun ki la ansanm avè m yo. Èske w konprann? M ap remèsye ti tonton sa k fè n pèdi maten an. Ok. So, m ap remèsye Cédric. M ap remèsye Sheila ki chita nan kwen an la, k ap fè foto pou mwen. Ok. So, m panse ke se sa m ka di, epi ann pouse pi pri devan. Vwala. Donk, nou menm tou, n ap di w mèsi dèske w te reponn prezan pa rapò avèk envitasyon an. E ou menm tou ki rive jiske la nan emisyon an, sa pwouve ke w se yon vrè fan Sendy Show. Pa neglije pou w toujou gade emisyon yo e di sa w ke w panse de yo. N ap di yon gran mèsi ankò yon fwa a JLJ ki toujou kanpe dèyè kamera avèk nou, Kimi Makeup ki toujou ba nou bèl ti makiyaj sa ke n ap swiv lan la. Pou si w bezwen ale nan yon bon lekòl enfimyè, li pa lòt ke ESA. N ap kase randevou yon lòt fwa pou yon pi bèl emisyon. Bye! Bye bye tout moun.